Hello, bonjou, bonswa, tout fanatik mwen yo, mwen di w byenveni, byenveni nan chanèl YouTube mwen an, and welcome, welcome back nan YouTube chanèl mwen an, Lovely Child of God. Mwen di w mèsi anpil e m pran ti tan sa pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne a chanèl la, e ou menm ki poko abòne a chanèl la, si se ti videyo sa fè w tonbe sou Lovely Child of God, m ap mande w peze ti bouton klòch la ki vle di ou abòne avèk Lovely Sister nou, Lovely Child of God, e ou va jwenn notification a chak fwa m poste yon bèl ti videyo pou ou menm, e konsa nou va fè pati fanmi Lovely Child of God. Ebyen nan moman sa, m ap mande w pa fin gade ti videyo sa pou pa kite yon like, kite yon comment, pataje ak yon fanmi, fè yo fè pati zanmi Lovely Child of God, envite yo, di yo sister nou Lovely Child of God la pou l priye pou nou, pou l pote konsèy pou nou, pou l rekonfòte nou, ban nou fòs nan kèlkeswa sikonstans, sitiyasyon ke l ye. Petèt sa m ap di a li pa pou ou menm, men pou yon lòt frè, yon sè, yon zanmi, yon fanmi ou pral pataje l, petèt li va jwenn yon mo nan ke sa ke m pral di yo. Ebyen, san pèdi tan, ann antre nan sijè sa m pote pou ou menm nan. Ebyen, sa m pote pou ou nan moman sa ki se gift. Chak moun gen yon gift. Bondye bay chak moun yon kado, yon don. Petèt don pa w la li pa menm avèk don frè ak yon sè, yon zanmi. Chak moun gen yon don diferan. Pa panse don pa w la li pa ka itil demen si Dye vle. Pa bliye, don Bondye ba ou, li ka fè w rive kote w pa t espere. Don Bondye ba ou ka ouvri pòt pou ou, pòt ou pa t espere. Don Bondye ba ou ka fè menm moun ki nan fanmi w, menm zanmi, menm antouraj ou ka di, o, o, gade entèl, apa se entèl ki rive la. Ebyen, lè Bondye ap travay nan ou menm frè, l ap fè w rive dè lye kote w pa t espere. Petèt, don pa w la, li ka yon moun ki se yon doktè, yon enjenyè, yon avoka, petèt ou konn fè cheve, petèt ou konn fè mekòp, petèt yon ti bagay tou senp ou fè, men pa bliye nan pwakte sa w ap genyen an, ou genyen an don Bondye ba ou a, depi chak jou w leve, w ap esploze, eksplwante don Bondye mete andedan w lan, ebyen yon jou kanmenm, limyè pa w la ak don Bondye ba ou a li gen pou l rive kote w pa t espere. Pa rayi yon moun pou yon don ke Bondye ba li. Paske don pa w la, petèt li poko esploye nan ou menm, petèt li poko ekspoze nan ou menm. Ebyen, se ou menm ki pral ekspoze ke don Bondye ba ou a pou l kapab itil nan lasosyete an. Ebyen, sa ke m vle di konsa ke, pa rayi yon lòt pou yon don ke Bondye, priye pou li, priye pou tèt pa w, di Bondye, ban m revele ke don ou met nan mwen menm nan. Ou ka wè se yon moun ki se yon atis, li konn fè desen, yon moun ki yon mekanisyen, yon moun ki konn fè cheve, yon moun ki konn fè mekòp, kèlkeswa ke gift don Bondye ba ou a, pa janm di don sa twò piti. Pa janm di sa bon kado Bondye mete andan w la, li pa ka itil ou demen. L ap itil ou, l ap itil fanmi w, l ap fè w rive dè lye ou pa t espere. De menm pou yon mizisyen. Ou ka panse timoun nan tou piti, l ap mont, l ap leve, grandi, l ap jwe yon ti bagay tanbou ak yon ti bagay galon. Pa panse depi se nan may ou ye. Tout sa ki nan may ou, chak jou leve, di m I want this, m vle rive sa, m vle sa, nan vi m men sa m vle ye. Sa se yon vizyon, sa se yon rèv. Lè w gen vizyon, rèv avèk yon gift, sa vin fè yon sèl epi nan konsa, w ap vin konn kiyès ou ye e w ap wè kisa Bondye met andedan w lan, epi sa ap vin fè ou rive kote w pa t espere. The gift of the man open door for you. No matter what you have, your gift, listen, your gift. Even though you don't know, like, maybe you don't know who you are, just pray God. Say, God, reveal me. 'Cause I wanna see my gift, what you have for me. Di Bondye revele w, m vle wè gift Bondye mete andedan m nan, m vle wè kisa ke, pou Bondye revele m kisa m vle ye a demen. Pa di ke ou pa itil nan lasosyete a, pa di ke poukisa se mwen, pa di lavi a why se mwen menm. Non, ou pa konnen, chak moun gen yon etwal. Petèt etwal yon lòt ap briye jodi an, epi pa w la dèyè. Ebyen, sa w bezwen fè se priye Bondye, mande Bondye revele ke gift ke m ban mwen an pou m kapab itil nan lasosyete a. Epi nan konsa, ou va wè kòman w ap rive kote ou pa t espere. Ebyen, your gift, your gift, kado, don Bondye ba ou ap ouvri gran pòt pou ou menm. l ap fè w rive kote w pa t espere. Ebyen se ti kout videyo sa m pote pou ou, petèt ou gen yon don nan ou menm, ou vin gen yon perèz nan ou menm, ou pè devwale l. Tout sa k anndan w pa pè devwale l. Mete l deyò. Epi nan mete l deyò nan practice whatever sa w genyen an, sa w vle ye a, don Bondye ba ou a, l ap rive yon lè, l ap rive w dè gran kote w pa t espere. Pa konsi, pa pè, pa gen perèz nan ou menm. Paske Bondye di pa ban nou espri de pè. Bondye di pa ban nou espri de krent krentif nan nou menm. Bondye di pa ban nou espri sa. Ebyen, Bondye di a nan pawòl li, li di ou ka fè tout bagay avèk lespri l ki nan ou menm. Ebyen, avèk lespri Bondye gen nan ou menm nan, l ap revele ke de gif, don Bondye mete andedan w, l ap fè w, l ap revele w e li va fè w wè sa Bondye sere pou ou a, lavalas pa ka pote l ale. Sa Bondye sere pou ou a, fanmi, zanmi, menm lè y ap di ou pa anyen, ou pa itil nan lasosyete a, ou p ap janm anyen. Listen! Lòm ka di ou p ap janm anyen, men pa bliye ke avèk Jezi, menm lè lèzòm di ou p ap janm anyen, Bondye di nou va nan tèt nou p ap nan ke, e w ap rive e nan figi ènmi an w ap pase. Ebyen se ti kout videyo sa m pote pou m di w konsa, mande Bondye pu l montre gif ke w gen nan ou menm nan pou l kapab devwale, pou kapab itil nan lasosyete a, pou Bondye kapab revele w de kiyès ou ye, ki moun ke w ye. Se pa moun k ap konn ki moun ke w ye, se ou menm avèk Bondye. Priye Bondye, mande Bondye direksyon e sa w vle ye a. Ebyen se ti kout videyo sa m pote pou ou ki se Lovely Channel ki te pote ti videyo sa pou ou menm. Ebyen ki se gif, m t ap pale de gif, ebyen chak moun gen yon gif. Ebyen pataje ti videyo sa, like, kòmante, si w renmen ti videyo sa, kite yon kòment, fè m santi ke travay ke m ap fè a ankouraje m plis ke m pa kab fè travay la pou nou menm, pou m ka pote pi plis e pi bèl ti videyo pou nou menm. Ebyen pase bon moman avèk Bondye, ke Jezi beni nou, ke Bondye beni w avèk tout fanmi w e il va kache w anba pwoteksyon divin li. Ebyen nou va wè ankò nan lòt ti pi bèl videyo ke m va pote, ebyen se sister nou Lovely Chaloga ki pote bèl ti videyo sa pou nou. Ebyen ok nou va wè ankò, bye bye.